E tande m tande kesyon bay gason an manje yon sèl fwa, fin mete plat manje gason an sou tab la, lè fini, lè fini ou vire do ale. Ki bagay sa? Pa yon sak moun. Dayè mwen k redi, se mwen k, kòman? Lè w ap, sitou lè, wè, tou kenbe sa kòm prensip. Lè w ap bouyi diri a, gason an sipoze manje 5 fwa. Depi l pa ka manje 5 fwa, pran valiz ou al kay manman w, al kay granmoun ou. M p ap reskonsab ou. Dayè, se mwen k ap redi, mwen k ap travay. Mwen k bay manje nan kay la. M sipoze manje 5 fwa nan diri a. Premyèman, ou fin fri lwil la, w ap mete ti bagay ladan l. Lè w ap fri pwa, w ap retire yon ti pwa fri pote ban mwen. Fè 1. Sa se yon premye repa. Dezyèmman, lè diri a bouyi, w ap retire yon ti dlo diri pote ban m goute pou m wè si l bon. Sa fè 2 fwa. Twazyèmman, ou toufe diri a, lè w apèn detoufe l, retire ti anlè diri a, sa, dèfwa li konn sèk. Si w jwenn fanm ki konn toufe diri ki mete yon ti dife anlè l, w ap jwenn li fè yon ti graten anlè. Retire ti graten sa, pote l ban mwen. Kote m chita, sa fè 3. Epi katriyèmman, ou retire plat pa m nan. W ap tande m? Ou retire plat pa m nan. Lè w fin retire plat pa m nan, epi m fin manje l, epi pandan m poko mèt poko menm fin manje l, epi ou retire senkyèm plat la, ou pote l ban mwen ki se yon ti graten. Sa nou rele graten an. Mwen menm nan langaj pa m, m rele l rasin oubyen semèl. Men nou menm nou rele l graten. Nou pote yon ti graten pou mwen, ou mete nan yon ti bòl, ou pote l ban mwen sou tab la kote m chita a. Oubyen si w jwenn mwen nan salon tou m ap li yon ti liv, w ap pote l ban mwen kote w wè m chita a pou m vin manje senkyèm plat la. Epi si w pa fè l konsa cheri, pran malèt ou, al kay granmoun ou. Pa ranmase anyen anndan an. Sèlman pran ti malèt ou, al kay granmoun ou.